Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm, se zanmi pa nou, Tayou La Luchadora, ki antre lakay nou. A ou menm ki te pataje videyo nou yo, ki te kòmante, ki te ba nou yon like, nou di w mèsi. Jan w ka wè nan tit videyo a, jodi a, nou pral pale de yon koup k ap travay nan domèn sinema ayisyen an, k ap voye sinema a monte nasyonal e entènasyonal. De qui il s'agit? Il s'agit de Fedlion. Kote non sa soti? Èske koup sa a n ap gade a, èske yo sou blòf oubyen c'est du sérieux? Men avan, m ap kite nou ansanm avèk yon ti poz, epi m ap retounen tousuit aprè. Rete branche. De retour après la pause, nou di w mèsi dèske w toujou rete fidèl ansanm avèk chèn sa. Wi, jan nou te di l nan entwo a, nou pral pale de Fedlion. Kote non sa soti? Poukisa Georges Ernst bay tèt li Lion? Poukisa? Nou pral debat sijè sa sou chèn sa ki se Tayou La Luchadora. Men èske w te konnen, avan yon moun kòmanse yon chanèl YouTube, ou bezwen yon non, ou bezwen yon objektif. E objektif sa, e non sa fò l ale ansanm avèk karaktè w, fò l ale ansanm avèk pèsonalite w. Poukisa Georges Ernst, malgre l konnen le roi des animaux ki se lyon, ki se yon bèt trè danjere, trè sovaj, li bay tèt li non sa, lyon, e depi yon moun parèt yon kote ou di, èske w konn lyon? Li gentan konnen de ki aktè w ap pale, ki se Georges Ernst. Poukisa? Daprè mes recherches, daprè mes connaissances, men rezon ki fè sa. M pral devwale l la. Ok. N ap kòmanse ansanm avèk animal sa n ap gade a, bèt sa n ap gade a ki se lyon. Yon lyon se yon bèt sovaj, danjere ki soti Afrik. Yo mete l, li grandi nan yon espas espesifik. Ou p ap janm wè yon lyon ap mache kòmsi e nan lari konsa konsa. Non, w ap toujou jwenn li nan yon sèl kote, yon sèl pozisyon. Epi, lontan yo te rele l le roi des astres pou fòm jan tèt li te parèt, li te gen fòm solèy, men akoz de pèfòmans li, akoz de jan li mennen twoupo li, jan li aji, jan li konpòte li, yo reba l non le roi des animaux. Men poukisa Georges Ernst bay tèt li non sa? Se paske, daprè mwen menm, se paske li t ap rantre nan, li te konnen li ta pral antre nan sinema ayisyen, e l konnen ke li gon objektif, objektif li vize se ke pou l mennen sinema yon nivo, e ke pou li menm, li se wa aktè yo, li se wa sinema ayisyen. E nan sans sa mwen pran l, e ke li fè l byen, e ke li mache ansanm avè l, paske jiska mentenan, Georges Ernst ap fè yon travay ekstraòdinè ansanm avèk Fednaelle François, l'actrice de l'année, ap fè yon travay ekstraòdinè. Se pou premye sa, se pou rezon sa, se paske l te gentan konnen l ap antre nan sinema, ke l pral fè yon travay nan sinema, e ke li ap alatèt nan fason pa l, nan fason li pral act, ki fè ke li nonmen tèt li Lyon. Premyèman. E dezyèmman, karaktè yon lyon. Yon lyon nan pozisyon sa, jan n ap gade l, sa rele position de chasse. Yon lyon trè obsèvatè. L ap obsève pwa a pou l ka anvayi pwa a. Dayè, yon lyon p ap janm fè kou rate. Se karaktè Georges Ernst. Èske nou pa wè nan tout sa l ap fè, nan tout sa l ap antreprann, se sa li kòmsi pwojte ba nou? Li pa janm fè kou rate, ou toujou wè kòmsi depi ou wè l pran yon inisyativ, inisyativ li pran l toujou boum, li toujou fè yon ekla. Yes, se yon lyon. Yon lyon trè pwotektè. Ou p ap janm wè kòmsi yon lyon kòmsi e l ap fè yon bagay li kite Fednaelle dèyè. Non, li toujou mache ansanm avèk madanm li. Dayè, li toujou monte madanm li byen wo. Tout sa l ap fè, li toujou di w Fednaelle, Fednaelle, toujou pwouve sa nan fason li aji ansanm avè l. Yon lyon trè vigoureux, yon lyon djanm. Èske nou pa wè sa? Malgre tout sa nou ka di l, tout sa haters yo ka di l sou Facebook, sou Instagram, sou tout kote, moun ki rayi l yo, moun ki pa renmen kòmsi bon bagay, malgre ou ka kòmsi n ap di l move bagay, w wè l toujou kòmsi montre souri an, li toujou montre kòmsi l djanm, kòmsi ou wè s on gason k ap fè yon bagay. Se sa ki yon lyon. Menm lanimal konsa tou. Yon lyon trè kòmsi responsab. Li konnen l gon twoup ansanm avè l, se li k pou kòmsi fè wout la pou twoup la, kòmsi trase chemen an, li mete l nan pozisyon sa. Èske nou pa swiv sa nan Jòj Ernst? Li trè responsab. Ou montre kòmsi se yon moun ki gen eksperyans, li montre l se yon moun ki gen eksperyans, kòmsi se pa yon moun ki fèk ap fè sa l ap fè. Tankou yon moun ki t ap fè sa depi lontan. Èske nou pa swiv sa nan li menm? Yon lyon tou trè kòmsi stab. Ou p ap janm wè yon lyon kòmsi li a goch, li a dwat, li tout kote. Non, li nan yon sèl sèk. Èske nou pa swiv sa nan Jòj Ernst? Èske nou konn wè l nan lòt kote, kòmsi nan lòt stad, se pa toujou menm moun yo nou wè kòmsi k ap aji, kòmsi k ap act ansanm avè l, k ap chill ansanm avè l? Yes, se sa yon lyon. Yon lyon pa renmen moun ba l defi. Depi w ba l defi, menm si l konnen nan li menm, li konnen l ap kòmsi li ka sikonbe, men l ap fè l. Se sa ki fyète yo. Yo pa renmen, depi w ba l defi cheri, l ap leve l. Yon lyon, kòmsi m te tande l ap di konsa ke avan l ap fè videyo pou timoun Fednaelle yo, li di konsa, yes, yo di m se animal, men m se animal pou nou. Yes. Yon lyon kòmsi p ap janm parèt li montre w li s on mouton, non. Depi w parèt w ap di sa s on lyon. Li p ap janm, li pa anba chal, li montre w sa l ka fè. E m sur ke si moun sa yo, menm si yo pa t rankontre Fednaelle ansanm avèk Lyon, menm si yo pa t rankontre nan sinema ayisyen, yo t ap toujou fè yon hit. Paske yo gen menm ond k ap degaje antre yo, yo gen menm espri k avèk yo, yo gen menm ensten k ap travay, yo gen menm sans, yo gen menm enèji, menm vibe. E sa fè menm si w pa wè yo fizikman, w ap gade yo sou YouTube, ou santi gon bagay antre yo, yo pa fake. Sa rete montre w ke moun sa yo c'est du sérieux, yo pa sou blòf. Ok? Epi, èske nou toujou remake ke Fednaelle François renmen mete tisi sa? Sa tisi sa sinifi? Tisi sa alye ansanm avèk lyòn, tisi sa alye ansanm avèk yèn. Yo de menm kategori, yo nan menm sèk, lyon avèk yèn a lyòn. Moun sa yo manje menm bagay. Bèt sa yo, eskize mwa, bèt sa yo manje prèske menm bagay. Bèt sa yo gen menm ensten de survie, ki se atake yon pwa pou w ka kòmsi viv. Bèt sa yo prefere mouri mouri si yo pa ta jwenn manje, paske yo p ap manje zèb, yo p ap manje lòt bagay ke vyann, ke chè. Ok? Moun sa yo kòmsi yo gen menm karaktè. Sa ka rive yon lyon de karaktè li trè rid, de karaktè kòmsi li trè moutre w ke sa l ye, kòmsi lyòn nan menm li ka yon ti jan kòmsi yon ti jan moutre w li trè sansib, li moutre w li trè kòmsi stab, men li konn sa l ap fè a. Se menm karaktè moun sa yo genyen. E si w ap swiv Fednaelle, si w ap swiv Lion, w ap wè moun sa yo de menm jan. So, se pa pawòl pa nou, si moun sa yo gen pou kite, y ap kite paske yo vle, pa paske nou menm fanatik yo vle. Paske yo gen menm ond k ap degaje antre yo, enèji yo a pafè. Ok, se te sa m te pote pou nou. Si w te renmen videyo sa, ba li yon like, abòne ansanm avèk chanèl la, voye lòt zanmi w vin fè pati de team sa. Epi m ap rewè nou nan yon lòt videyo, m ap pote lòt reyaksyon sou lòt koup pou nou, sou lòt aktris, aktè. M ba nou randevou yon lòt lè. A la pwochèn.